Si gen yon konsèy m ta kapab bay jèn ayisyen ki ap evolye ann Ayiti jodi a, se konsantre sou metye enfòmatik, konsantre sou konpetans avèk talan ke mond la ap chèche kounye a la. Premye bagay la se aprann anglè, tankou m toujou di li, paske majorite enfòmasyon ki disponib sou entènèt la se an anglè yo ye, pa gen manti nan sa. E si ou metrize anglè, ou genyen anpil pòt ki louvri pou ou, gen anpil bagay ou kapab fè, ou kapab genyen plis posiblite pou etidye, e an liy, sa vle di, epi ou ka travay, ou pa oblije deplase kite peyi Dayiti pou jwenn travay, si w genyen konpetans, ou gen talan, ou gen bon bèt sou ou, epi ou byen e pwomote tèt ou, talan ou, ou gen pwòp website ou kote ou mete sa w kapab fè, ou vizite yon seri de website tou ki ba w posiblite pou mete talan ou, mete, poste portfolio tout sa. E m si ke genyen posiblite pou jwenn mwayen pou viv, pou pran swen tèt ou avèk fanmi ou. Donk jodi a la bagay yo chanje, e domèn edikasyon chanje, plis moun ap gade posiblite pou yo etidye an liy. Yonn, pa gen ase sal de klas pou tout moun ki bezwen al lekòl. De, nou pi aktif kounye a la, sa vle di ke orè tout moun pi chaje. Tan w te genyen lontan pou w deplase pran 2, 3 zè tan pou ale lekòl, li vin pa posib ankò paske w gen plis bagay w ap fè, ou gen plis demand o nivo finans, donk sa vle di ke fò w travay plis. Donk, ou oblije kounye a ap chèche ki kote w kapab ale lekòl nan lè k ap bon pou ou. Donk, youn nan meyè opsyon yo, se al etidye an liy. E lè n ap pale de etidye an liy, kounye a la, sa pa manke, kòmanse avèk YouTube, ou gen yon pakèt videyo ki gratis, ou kapab yon savan, senpleman nan YouTube. Answit, anplis de YouTube, n ap pale de Udemy, Udacity, edX, avèk yon pakèt lòt website ankò kote ou kapab ale e pou aprann nenpòt sa ou vle. Jodi a la, ou kapab fè bachelier, metriz, doktora an liy, san pwoblèm. Nan pijama w, san w pa menm deplase kite lakay ou. Donk li posib, anpil bagay vin pi posib jodi a la, nou pa di definitivman yo fasil, men li posib pou akonpli yo. E an Ayiti, de pi gwo defi nou genyen, pou nou gen aksè a tout sa teknoloji a ofri de nos jours, se 1, aksè a yon koneksyon entènèt ki fyab. E nou konnen gen anpil nan klas ou pral pran yo, l ap mande ke ou kapab jwe videyo, ou kapab gade videyo. Donk, si w pa gen yon koneksyon entènèt ki fyab, l ap yon ti jan difisil. Donk, sa k fè gen yon opsyon, se kominote yo ki pou kòmanse mete tèt yo ansanm. Pa egzanp, plizyè moun nan yon zòn gen dwa mete ansanm epi pran yon koneksyon fib optik. Donk, si se 20, 30, 40, 50 moun ki vle mete ansanm, yo kapab peye yon 200 dola ameriken, yon 300 dola ameriken pa mwa. Si se tout moun sa yo ki mete ansanm. Avèk sa, tout moun sa yo vin sanse manm sant sa, epi yo genyen aksè a sant la kote yo kapab ale etidye, fè yon seri de lòt bagay. Donk, fò nou kòmanse fè tèt nou travay paske bagay yo difisil. Donk, pli ke jamè nou oblije mete ansanm. Tankou yo di an kreyòl, se kolonn ki bat. Donk, sa vle di ke nou gen nesesite pou nou panse a lòt modèl pou nou wè kòman nou kapab sibveni yon pakèt kontrent ki sanse poze yo devan nou. Donk, bagay sa yo pa kapab kanpe nou nan wout nou. Nou sipoze kapab avanse. Donk, yon seri de sant kominotè ke nou kapab etabli, k ap ba nou aksè a bon entènèt. Epi, dezyèm bagay la, se elektrisite. Bon, anfèt, nou gen sistèm solè yo. Mwen menm, pèsonèlman, m konnen omwen de konpayi ki kapab fè w jwenn de sistèm ki pa tèlman koute chè. E ankò, si 50 moun mete ansanm, yo manm yon kominote, yo manm yon sant ki anndan yon kominote, sa n ta rele an anglè yon community center, y ap gen 1, aksè a bon entènèt, 2, y ap gen aksè a yon kote, menm si kouran, menm si genyen blackout kèk fwa, li p ap afekte yo. Paske nan Mirebalais, nan sant Innovative Learning Concepts, ILC, nou menm ki pratikman tou piti, paske nou fèk kòmanse, nou gen yon sistèm ki pèmèt nou fè nenpòt 15 a 16 èdtan pa jou sou sistèm nan san ke nou pa konekte a EDH. Donk sa vle di ke si 50 moun vin ansanm, nou ka achte yon sistèm ki 2, 3, 4 fwa e pi pwisan ke sa nou genyen nan ILC a. Donk pa kite bagay sa yo kenbe nou. De bagay ki enpòtan jodi a la, se aksè a yon bon entènèt, yon bon koneksyon entènèt. Dezyèm nan, se aksè a elektrisite. E m sot detaye ba nou kòman sa ka rive posib. Epi twazyèm nan, tankou m toujou di tout jèn mwen pale avèk yo deja, se kiryozite. Mwen ta renmen wè jèn ayisyen genyen plis kiryozite lakay yo pou yo chèche konnen, ok, jodi a la, kòman rès mond la leve? Èske sa m wè nan anviwònman imedya m nan, lè m soti deyò lakay mwen, sa ki nan lari a, moun ki nan lari yo k ap mache a, aktivite ki gen yo, èske se sa senpleman ki gen nan mond la? Oubyen èske m sipoze fè yon gade sou entènèt la pou m wè kòman moun an Frans leve maten an? Kòman moun o Brezil? Oubyen kòman moun ki Shanghai yo leve maten an? Donk se sa, kiryozite lakay nou jèn yo. Epi, pa bliye m toujou la pou reponn nenpòt kesyon nou. E vizite sit ILC a, padon, ILC, ki se ilchaiti.com, www.ilchaiti.com, oubyen nou ka vizite nou tou nan Facebook, se facebook.com/ilchaiti. Pou tout lòt enfòmasyon, pa bliye ou gen dwa voye yon email tou nan info@ilchaiti.com, oubyen ou kapab poste yon kòmantè anba mesaj sa epi m ap reponn a ou menm. Ok? Ciao.